Ey zanmi m, sa poko rive w, yon moun pran w pou bouki epi w ka sèvi l ti malis kòm pwofesè l? Kite m rakonte w, jis rete la, gade videyo a depi nan kòmansman jiska lafen, se trè enteresan e l gen leson moral ladan l. Mwen gen relasyon m ak yon jèn demwazèl, men se relasyon a distans. Nan kòmansman relasyon an, tout bagay ap byen mache. Mezanmi, relasyon an ap fleri, se flè k ap voye. Pafwa nan kominikasyon n ap pale, malgre l pa bò kote m, mwen anvi touche l. Tèlman m santi m nan relasyon an. E tèlman m damou osi. Rive yon sèten moman, mwen wè kèk ti siy. Kòmanse gen ti varyasyon nan relasyon an. Pafwa m ap eseye rele mennaj mwen, li refize apèl yo. Sa pa pwoblèm, pafwa moun nan kapab gen preyokipasyon l, li okipe l ap fè kèlke choz. Men pou l repete souvan, m reyalize se yon siy ke l ye. Mezanmi m kòmanse ap poze tèt mwen kesyon, kisa m te dwe fè ke m pa fè, kisa k pa mache? Mezanmi, relasyon an varye konplètman. M ap di kisa k genyen dèyè sa? Epi m di si tout fwa m nan relasyon a distans, se paske m ka jere l, se paske m ka domine l. Epi m di m pral anplwaye yon mezi pou m wè kisa ki gen dèyè sa k ap pase yo. Mwen eseye pirate WhatsApp mennaj mwen. Men, fason mwen eseye pou m pirate WhatsApp li a, se yon kòd k ap monte sou telefòn li, epi l ap voye l pou mwen, m ap gen aksè pou m pirate WhatsApp la. Pou byen di w, mwen pa jis mete l okouran si se sa m pral fè. Epi m pale avè l, l ap gen yon kòd k ap rive sou telefòn li, epi l ap voye l pou mwen. Li asèpte, li dakò. Apre sa, m monte sou aplikasyon an. M mande l kòd lan rive, li di m wi kòd lan rive. Men lè l verifye kòd lan, li deja wè sa m pral fè a. Paske l ap montre klè se kòd WhatsApp. Li pa voye l. Waw! M santi m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Men m pa t vini sou li klè pou m di l se pirate m ap pirate l. M jis pa pèsiste. Mezanmi, m pa dòmi. M ap chèche aplikasyon, m ap chèche metòd pou m pirate WhatsApp la. Mwen vin dekouvri yon metòd pou m pirate WhatsApp la. M rantre nan telefòn nan, mezanmi, m pran telefòn nan, m pran sèvo telefòn nan. Pafwa konvèsasyon ap fèt, mezanmi, si se vwa k ap voye, m gen tout, m gen aksè ak tout. Ti foto ap pataje, m gen aksè ak tout. Mezanmi, se rakonte m vin rakonte yo. Si m soufri kè, m soufri sik, mezanmi, kè m bloke. Malgre m pa soufri yonn nan yo. Epi, m vin jwenn kote l ap dyaloge ansanm avèk yon patnè, mezanmi, dyalòg ap tonbe, mezanmi, se pa pale. Epi m di, vwala, se sa k te dèyè apèl mwen yo ki t ap refize a. Se sa ki te dèyè varyasyon relasyon an. Epi lè tout moun yo, lè yo fin antann yo, m rive yon sèten moman, mezanmi, panye m plen, m pa ka sipòte ankò. Epi jis mwen rive sou li, mwen di mennaj mwen, jan w bèl timoun, jan m konnen ti mesye ann Ayiti yo, yo pèsistan, w pa jwenn moun koze ansanm avè w? Li di si m ta di w yo pa koze avè m, se nan manti m ye avè w. Yo koze men se tan y ap pèdi. M di vwala, sa m wè nan ou an se pa sèl mwen menm ki wè l. Vwala yo gen tout rezon pou pale avè w. Men ou menm ki konnen w gen mennaj ou, m rete kwè anyen p ap pase. Epi sa, se jis pou m rive sou li. Epi m di konsa, m di èske w pa gen yon patnè k ap pale ansanm avè w? Li di li menm, m di ou pa bezwen, ou pa bezwen rale, m gen tout prèv, m gen tout prèv nan men m. WhatsApp ou pirate, men depi kilè? Men depi kilè? Se ke m konn ap pale avè w, bagay yo chanje, w ap refize apèl mwen, ou t ap di yo wi. Pafwa lè m mande l poukisa l refize l, li di m wi, se tèl choz li t ap fè. M di men sa k te dèyè yo. Enben m di, pa de pwoblèm, se paske w pa bezwen m ki fè w chwazi fè sa. ann met sa atè, nou pa gen relasyon ankò, jis kontinye ansanm avèk patnè ke w avè l la. Pafwa, nou konn nan relasyon a distans, nou di se relasyon a distans ki pwoblèm nan. Se pa li menm ki pwoblèm nan. Se fason ke nou jere l la, se fason ke n ap viv li an, fason nou domine l lan, li vin soti yon pwoblèm. Men se pa a distans lan ki pwoblèm nan. Epi sa rete konsa, li rive yon degre, li bloke m sou telefòn. Kèt, m di m ap jis montre l teknoloji li itilize a, m genyen l. Epi sou menm nimewo l bloke m nan, m jis rele l. Li etone pou montre w moun nan ka pran.